Zanmi nou yo, chè oditè nou yo, chè oditris nou yo. Nou salye w nan lè sa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li menm ki viv e li menm k ap kontinye viv ankò. M salye prezans li nan lavi w chè entènot. Kèlkeswa kote w ye ke la pwisans de Dye anvayi w nan lè sa. M salye prezans ou. M kontan pou m di kiyès ou ye nan moman sa. M kontan pou m salye prezans ou Jezi. Kounye a Dye damou m salye prezans ou nan lavi chè entènot nou yo. M salye prezans ou nan lavi frè ak sè nou yo. M ki gen chans tande lè de la priyè kèlkeswa kote w ye. M vin di w Bondye beni w. Bondye beni w frè m. Nou pral priye ansanm. Sa se pou m fè priyè sa nan yon lòt nivo, nan yon lòt sans. M vin di w maten an sou espesyal, ou son beni nan je Bondye. M vin di w son beni nan je Yahweh a. Santi m fè priyè sa pou yon moun ki santi li dezespere, li santi lavi pa gen sans pou li. Ou menm rive doute menm jan a Jòb, pa vre? Ou menm di Dye, èske Dye avè w nan sitiyasyon w ye a? Frè m vin di w Dye avè w, dakò? Men se jis yon tèks l ap fè w. Se jis kapasite w l ap eseye, se jis klas w ap fè a. Amèn. Se jis klas w ap fè a frè m. Se klas w ap fè kay Jezi a. M salye prezans ou nan lavi w frè m. Ou menm zanmi m ki potko abòne m ap mande w fè sa pou nou dan le non pwisan de Jezi Kris. Dye imotèl, Dye vizib, m di w mèsi. Paske w prezève lavi nou. Gen de moun ki dòmi k al rekonèt kò yo sou kabann lopital. Gen ki pa menm rekonèt kò yo ankò y al nan mòg. Men w fè nou gras sa. Ou fè nou dòmi n leve. Nou pa pi byen pase w non. Men m di w mèsi pou sa Jezi. M salye prezans ou nan maten sa. Pou gras ou. Pou favè w fè nou Jezi. Nou dòmi n leve. Nou dòmi n leve wi Yeshou. Oh gen de moun ki dòmi k al rekonèt kò yo nan sou kabann lopital, gen ki pa menm rekonèt kò yo tou ale. Genyen se yon batay yo te mennen lannuit la yo pèdi l yo tou ale. Genyen se nan yon goumen yo te ye lannuit la, men dyab toufe yo. M vle fè w konn bagay sa. Pa gen de moun ou konn wè k dòmi anbyen epi lè yo leve yo mouri. E tèl mouri san malad. Dèfwa nou konn di se dyab ki manje l. Nou konn di se manman k tiye l, se papa k tiye l. M vin preskri yon bagay maten an la. Souvan dèfwa moun sa yo mouri. Yo te nan yon konba lannuit la. Men bwa kale dyab fin avè yo. M pa konn si w fè esperyans sa deja sè Ami. W ap batay, w ap goumen. Epi w wè se yon kout le san de Jezi w rele lannuit la k leve w. Se moman lanmò w la k te rive. Se moman pou dyab te fin avè w la, men Dye pase. Le grand je suis an pase l pran lanmò a pou ou frè m. E sa k fè w ka vivan maten an, se pa sa pi bon pi bon pase sa k mouri yo. Men se yon gras anplis. Se yon gras. Nou pral priye ansanm. Nou pral adore l ansanm. Se yon gras anplis zanmi m. Se yon gras anplis wi frè m. M renmen avè w pa merite l. Pou jan m peche m wè l renmen m. Pou jan m peche, pou jan m pa bon m wè l renmen m. Dieu immortel, Dieu invisible, m di w mèsi. Paske w pwoteje zanmi nou yo. Ou pa lèse yon bwa yo kase, ou pa lèse yon pye yo kase. Yo lan lis le dyab fè pandan semèn nan. Gen non frè, gen non sè nou yo ki te sòti ladann. Men ou pa so chire lis la. Paske w se Dye k pi wo a. Ou se Elohim. Amen. Ou se Dye tou pwisan an. Ou se sa yo pap janm ye a. Amen. Ou se wa le syèl e ou se wa tè a. Ey. M di w mèsi pou sa. M egzalte non w. Paske gen de moun ki te dòmi avèk yon doulè atwos. Men yo leve an plèn fòm wi Yawe, m di w mèsi pou sa. Gen de fi ki te dòmi anba yon ti vant fè mal. Gen ki te dòmi avèk yon anba kè fè mal, men yo leve an plèn sante, m di w mèsi pou yo. Byen ke yo bliye di w mèsi. Gen ki bliye di w mèsi. M di w mèsi pou yo Jezi. M di w mèsi Yahweh. Yes. Salye prezans ou nan lavi yo. Salye prezans ou nan lavi chè entènot yo. M santi pou m pale pou yon moun ki sou rezo sosyo yo. Men baka le dyab te pran yon foto wi lal nan mond envizib. M santi pou m pale avèk yon zanmi YouTube kote baka te pran yon foto lal nan malfektè pou ou men m vin di w Jezi pran foto a pou ou. M vin di w Jezi kraze pòt la, li antre anndan peyisil la l mete w deyò. Èske w kwè sa hein? Vin di w Jezi rache klou a. Jèn fi kot yo te pran twal lenj ou a yo mete l la, m vin di w gwo tranbledman de tè k pase. Madan marye se pa san rezon wè w pa ka anfante a. Gon malfektè ki te pran yon twal lenj ou. E rezon an sa. Men m vin deklare dan le non pwisan de Jezi Kris kèlkeswa kote ou ye. Ke tranbledman de tè fèt, ke dife pete. M deklare dife o non de Jezi. Jèn gason, menm senti w ap fè w mal de tanzantan, gon doulè atwos. Yon tèt fè mal, vin di kounye a, poze men w pa lafwa sou li. M deklare dega nan kan dyab la, poze men w non. Moun ki gon malèz, deklare w poze men w pandan ke la pwisans de Dye ap fè, ap fè spak ladan l, ke Bondye ap aji ladan l. Poze men w sou li. Deklare ke fe Sentespri a fè dega. Alelouya! Deklare ke Bondye fè dega kounya. Ki gon timoun ki pa pòte byen k ap fè kri de minwi. L ap kriye bakale dyab ap fè l. Ap mande l batay nan dòmi. Poze men w sou li kounya. Deklare tout fòs ki pa de nati pou glorifye Bondye k nan lavi l ke yo sòti. Deklare sò dan le non pwisan de Jezi Kris. Se Bondye tou pwisan. Madan marye, m envite w poze men w sou vant ou nan moman sa. Ou gen 10 an maryaj, 11 an maryaj, ou pa ka anfante. Èske se yon bagay ou dwe gade? Gen kèk bagay se ou k ap fè l, w ap bezwen moun fè l pou ou, poze men w sou vant ou kounya. M deklare dans le nom puissant de Jésus Christ, pandan men w sou vant ou. Sa Jezi te fè pou Ana, ke l fè l pou ou. Ey! Ay! Sa l te fè pou Abraram nan, m deklare ke l fè l pou ou kounya menm pandan men w sou vant ou. M deklare, alelouya. Sa Jezi te fè pou Sara, m deklare kounya ke l fè l pou ou pandan ke men w sou vant ou, pa lafwa. Pa lafwa. Ou ki gon doulè atwos, poze men w sou li pa lafwa. M deklare kèlkeswa kote doulè a ye nan kò w, ke Lespri de Dye anestezi kò w, ke l lage l atè. Alelouya. Se gras anplis frè m. Ou dòmi ou leve. Ou konnen ou pa ta sipoze leve pou kote ou t ale yè a. Men Dye dakò l, Dye fè l, Dye ap, Dye bay a pwoklamasyon an. M salye w frè m. M salye pwisans de Dye nan lavi w. Pwisans Bondye tonbe nan lavi w kounye a chè entènot. M gen potko janm santi pwisans. Amèn. M gen potko janm santi sa kout fò anlve a Sentespri de Dye a. M deklare ke l vizite w kounye a. M deklare ke w santi l. Amèn. Santi gon Jòb ki sipoze tande mi voice sa. Gen yon Jòb wi Dye ap chache la. Frè m vin di w se pa moun k ap fè w. Se men Bondye k sou ou. Madan marye se pa moun k ap fè w, se men Bondye k sou ou. Menm jan Jòb di. Se pa moun k ap fè m non men se Dye ki m anvlop de sa filè. Frè m gen kèk bagay w ap pase pa akize pyès moun ladan l. Yes. 3 zan m ap travay pa akize moun, pa di se tripotay yo bay men se men Dye k sou ou. Se konsa plan lavi w te trase. Jèn fi, pran destine w an men, levanjil ka fòme w. Dakò fè levanjil byen, levanjil ap fè w byen. Moun ki santi lavi a pa gen sans pou ou jèn fi. Chak moun ou pase se eseye l vin eseye l ale. Priyè sa se pou ou, m deklare ke Jezi ba w moun pa w la. M deklare ke pwisans de Jezi mare avè w nan wout la pou l fè w fè levanjil. Chak jèn gason pase se vin pran boche ale. Yo pa vin regle bagay serye. Se vin goute vire ale. Al fè moun gou pou yo vin goute ankò. M deklare jèn fi ke Bondye kenbe men w nan wout la. Ke Bondye akonpanye w. Ke Bondye fè w pran dinite w. Paske w pap travay nan kay la, se ou yo vle fè tout sa k pa sa yo, pa vre? Se ou yo pi mal regade. Vin di w moun ki konn bay travay la al rele Jezi de Nazarèt. E lè l ba ou l, li ba ou l nèt. Ou lan yon peryòd de fòmasyon pito frè m. Ou sa w di w ap tounen dèyè a la a? Non, non, non. Pa bay lavi a piyay sa frè m. Pa bliye w lan batay. Pa bliye w lan batay frè m. Lavi a pa ka twò fasil pou ou. Men m adore prezans Bondye lan lavi w. Pandan ke l kite w lan sitiyasyon an malgre jan w ye a. M salye prezans li nan laviw frèm. Malgre jan ou ye a, amèn, li stil de konpasyon pou ou. Vive la puissance de l'évangile. Vive l'onction de l'évangile, entènot mwen yo. M salye w kote w ye a. Zanmi Lèzetazini yo. Zanmi Gwadloup, Bahamas yo. Yon san k te vèse pou ou frè m. Si e pa san sa malfektè yo fè dèyè w ta tiye w deja. Ou ta sipoze gentan anba tè. Men Dye kraze sèkèy la. La famille Jean Louis Bondye beni w. La famille Espérance ke puissance de l'évangile akonpanye w. La famille Jean Louis ke Bahamas, ke Chili, ke Mestik, ke Brezil, pwisans Bondye akonpanye w. Pwisans Bondye mare avè w sou wout la. Pwisans Bondye akonpanye w jèn fi. La famille Breville, kounye a menm, ke pwisans Bondye akonpanye w. Amen. Frè Jackie kote w ye a, m deklare ke lespri Bondye sezi w. Ke w jwenn yon vizit espesyal a tout madanm ou. Deklare ke lespri Bondye kontwole lavi w. Si pou m fè priyè sa yon lòt okazyon, yon lòt sans. Jezabèl te deklare w pap gen timoun li wè w genyen l. Li di l pral pran timoun nan nan maladi. Alelouya. Deklare dans le nom puissant de Jésus Christ, kèlkeswa anfan baka le diab vle pase pa mwayen de la mò kounye a menm. M deklare ke fòs Jezi goumen avè yo. M deklare ke pisans Jezi sakaje baka sa yo. Alelouya. Viv la puissance de l'évangile nan lavi chak anfan. Viv puissance Jezi nan lavi chak madan marye kap pot yon bebe kounya menm. Deklare depi nan vant ke Dye fè timoun sa son danje pou baka. Depi nan vant m deklare ke timoun wap pote a son pwazon pou danmbala. M deklare sou lavi l pandan l nan vant ou an, chak kri l fè pandan l fèt, s on siflèt li bay mond envizib. Menm si w poko gen timoun ou ka aktive l nan lavi w. Mwen m aktive l nan lavi m paske m konnen Dye pral ban mwen. M deklare dan le non pwisan de Jezi Kris, mwen menm ki pral marye trè byento, m deklare ke dyab avèg, ke dyab pa ka gade koup ou a lan zye. Trè byento mwen menm ki pral papa, m deklare ke Lespri Bondye ba w amou Abraham te genyen an. Mwen menm ki pral gen yon timoun, son jèn fi. Mwen deklare sou lavi w ke Dye ba w kapasite Sara te genyen an pou jere pitit la. Lè n ap gade nan legliz, gen kèk timoun ou wè ki dejenere. Se paske w pa priye pou li. Ou menm frè m, Dye ba w kapasite pou beni, pou modi. Pou vi ke lè mwayen sa, m ap itilize mwayen sa pou m beni w. M chwazi itilize mwayen sa pou m beni w. Ou menm ki pral jwenn yon bon travay, m deklare ke Lespri Bondye ba w kapasite pou jere l. Paske gen de moun, osito l gen travay, li t ap touche 3, 400 dola ameriken. Depi l fin jwenn yon bon travay, li santi pou l chanje madanm tou. M deklare ke Lespri Bondye fè w gen kapasite pou jere travay la. Gen moun pandan l t Ayiti, l chwazi te ret a yon sèl fi. Men li sifi ke l janbe Etazini, l janbe Kanada, l janbe Brezil. Li santi l sipoze chanje madanm tou. M deklare ou menm ki gen pou pati, ke Dye ba w kapasite pou jere pati w la. Pandan w t Ayiti ou te konn obeyi a paran w. Men si ou rive nan peyi blan w ap travay ou pa gen respè pou yo ankò. Kèlkeswa jèn gason gen pou pati. M deklare ke Lespri Bondye fè w gen kapasite pou respekte paran w. Lè w t Ayiti ou potko vin jwenn mari a. Ou te vrèman cheri l, ou te dolote l. Men kounye a w vin menm kote avè l, l ap travay, w ap travay, ou pa respekte l, pa vre? M vle di w soumèt a mari w, madan marye. Soumèt a mari w. Ke Lespri Bondye ba w kapasite pou w obeyi a mari w. Ka l di, L'homme se chef la femme. E Jezi Kris se chèf legliz la. Amèn. E m santi pou m defèt kèlkeswa bagay paran w te di sou ou. Nan sijè de mal, m deklare o non de Jezi Kris ke yo chanje an byen. Pase gen jèn fi w wè k ap mache pase gason, se yon bagay manman l te deklare sou lavi l. Yon bagay timoun nan te fè w mal, ou te di kanta pou ou menm ou pa gen dwa yon bon moun. E chòy di chòy fèt li pa bon moun vre. M deklare m anile l o non de Jezi. Jèn gason se pa san rezon ou wè dèfwa ou santi gen yon espri vòlè k ap antre nan tèt ou. Manman w te deklare sou lavi w se yon ti vòlè w ye, ò se yon ti vòlè vre. M deklare ak le san de Jezi m anile vye deklarasyon sa yo. M anile yo. Madan marye se pa san rezon ou pa ka anfante a. Pandan mesye marye a te jèn gason, li gon jèn fi li te pwomèt maryaj, li pa janm akòde l. Li pwomèt 3, 4 jèn fi maryaj, se avè w li vin resi marye. M ap envite w priye pi byen, si w pa priye pi byen, bak ale dyab ap bre maryaj sa nan men w. E sa k fè l ankò bon, lè w rankontre a jèn fi a pou la premyè fwa pou fè dyalòg avè l. Fon ti pale m de kiyès ou te ye. Fon pale m ki jan de moun ou ye. Paske gen de pwoblèm. Madan marye a gen l pa ka fè pitit. Se te twòp kòb jèn gason te manje mal. Ou te pwomèt li maryaj ou pa ret avè l. Se sa k ap pousuiv ou la. W ap bezwen antre nan baz ou wi. W ap bezwen konsyans. Yo di a m vin prèske pou retounen kot moun sa mande l padon. Byen ke padon pa fasil. Men sa Dye di w pou fè la wi. Ou vyole twòp konfyans moun jèn gason. Ou vin met madanm nan yon kontravansyon. Ou t ap mache a yon sèkèy pou kò kounye w vin pataje l. E sa k fè l ankò pi bon lè de lapriyè ap di w. Anvan w antre nan maryaj avèk yon moun chache konn kiyès li ye. Gen de jèn fi w antre nan maryaj jiskaske w al anba tè, w ap a yon makout nan do w paske w ede l pote l tou. Nou marye ansanm wi. M vin di w Dye ka fè w gras. Dye ka chanje sitiyasyon nan frè m. Sèlman dakò ret nan lapriyè. Li te krisifye pou ou. E leve. Se yon gras anplis. E konsa tou gen de madan marye ki pa ka fè timoun. Se baka le dyab. Kounye a menm, mwen menm k ap pote yon timoun poze men w sou vant ou. Pral deklare sou vant ou. M deklare dan le non pwisan de Jezi Kris ke vant ou beni. Ou ansent 2 timoun, 3 timoun, yo youn pa ka rete. Depi w yon chat nwa parèt devan w, ou yon koulèv ap defile devan w, timoun nan tonbe. M deklare o non de Jezi sou lavi w. Kèlkeswa chat nwa k ap travèse devan w, ke Lespri Bondye boule l. E m deklare se dènye timoun pou kenbe. Sa p ap ka tonbe dan le non pwisan de Jezi Kris. Poze men w sou vant ou m di w madan marye. Ay! Alelouya! Deklare pandan w men w sou vant ou ke Dye ba w yon piki kont tout jèm satanik. Ke timoun sa pwospere a tou zega. O non de Jezi. M santi pou m di w, Dye se yon vàn li ouvè devan w kounya. Se pa yon pòt non, yon vàn. Yon vàn benediksyon. Moun ki malad kote w ye a leve men w anlè. Moun ki malad, moun ki santi yon doulè manyen l kounya. Pa lafwa. M deklare dan le non pwisan de Jezi Kris. Kèlkeswa maladi ou santi pandan menm anlè pou ou kounya. Paske Kris te krisifye pou ou. M deklare tout espri maladi sa yo tonbe kraze. O non de Jezi. O non de Jezi. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè w ap wè grandè Bondye frè m. Frè Luckson Bondye beni w. Deklare ke w santi prezans Bondye nan moman sa. A tout madanm ou m deklare ke lespri Bondye fè espas nan lavi w. Deklare ke nan anbasad Jezi. Woy. Frè Frantz Jean Baptiste. M deklare ke w se pwotokòl pou Jezi sou latè. Ke w se yon defandè levanjil tou. Ke w ap defann levanjil. Kèlkeswa òm de Dye k lan wout la k ap batay. Ou men pawòl sa wi, ay. Lè w kontre yon òm de Dye, mande l frè m kòman w ye n ap batay. Yes. Paske n ap batay kont peche. N ap batay. Yes. N ap batay pou levanjil ret levanjil. E n ap batay pou masonlòj ret masonlòj. N ap batay pou pa gen masonlòj anndan legliz. Se objektif la sa wi. Pou wè prezans Bondye nan lavi nou. Kote w ye m salye w. Mwen salye gwoup jenès. Legliz òganize de Jezi Kris nan Chili m salye w. Ke lespri Bondye resisite de ewo pami nou. Ke lespri Bondye resisite de ewo, de fanm de Dye, de fanm jenou. Dye kapab. Pastè Israël, kote w ye a ke lespri Bondye sezi w. Pastè Vinel, Pastè Venel. Ke Bondye avè w. Ke le san de Jezi pirifye w kote nou ye a. Ke lespri Bondye moutre n plis pou n ka mennen ministè yo pi byen. Viv la pwisans de levanjil nan lavi nou. Ke n se referans Jezi sou tè a. Malgre tout pastè, malgre tout legliz ta sou blòf, m deklare nan non Jezi, sou lavi nou, se pou n mennen pèp la jan Bondye mande l. Malgre tout pastè ta lage nan magouyè, men m deklare sou lavi nou, se pou n fè levanjil jan Kris mande l la. Se pou nou mennen m devan letwòn jan Dye mande l. Non de Jezi. Non de Jezi. O non de Jezi. Ay. Deklare se pou nou fè levanjil Kris mande. Deklare nan syèl pou ale, kounya menm. Ke Lespri Bondye pase vizite fanmi Petion. Ke Lespri Bondye pase vizite la fanmi Esperance. Kounya menm, deklare l ke l fèt, ey, ke l fèt. O non de Jezi. Ke l fèt jan m kwè l la. La famille Ajax, Bondye beni w. Bondye touche w. La famille Edmond, Dye avè w. Ke Dye pran nòt. Nou pa ka gen lamò nan fen dane a. Nou pa pran. Baka le dyab m di w nou pap ka fè l. Yes. Woy! Dyab ou anreta. Ou atake nou move lè, pandan lè n sou jenou nou wi. Ou atake n move lè, pandan ke lè lapriyè ap frape, ou atake n move lè. Yes. Legliz mwen pap ka gen lanmò lan fen dane a. Legliz de linite pap ka gen lanmò. Woy. M deklare l, m aktive l. Sa w te kraze yo tou kraze yo men m deklare w pa ka kraze ankò. Jèn fi w te lage lan chak pa bon yo tou lage yo. Men m deklare ke yo fin jwenn Jezi. W ap ka lage ankò lan fen dane a. Paske pwisans Bondye goumen kont ou. M deklare ke le lion de la tribu de Juda goumen an favè nou. Ke Maxime kote w ye a Bondye beni w. Ke lion de la tribu de Juda goumen an favè w homme de Dieu. Frè Jase Bondye beni w. Solda pou Kris Bondye beni w. Evanjelis Diken ke Dye lage lespri levanjil la nan lavi w plis. Anfen ke w va evanjelize pèp la, w va evanjelize m pi byen toujou. Deklare ke lespri k t ap mennen Etyèn nan tonbe nan lavi w. O non de Jezi Kris. Toujou menm pwisans lan. Lespri k t ap mennen Pyè a, ke l tonbe nan lavi w evanjelis mwen. M renmen w anpil nan le Senyè. Ke Dye fè gras avè w. Ke Dye, amèn. Ke pwospere a tou zega espirityèlman, sosyalman. O non de Jezi. Se Kriken devon papa. Se Kriken devon Yahweh. Madan marye, Dye beni w. Zanmi lè de la priyè ou Bondye avè w. Bondye pwoteje w. M deklare ke Dye pwoteje w. M deklare ke jounen sa son jounen mèvèy pou ou. M deklare jounen sa son jounen de gras. Yon jounen plen ak le san de Jezi. M deklare sou lavi w pwoteksyon. Mwen deklare sou lavi w pwoteksyon a tou zega. M deklare ke dyab mache tèt bese devan w. M deklare ke dyab pa ka gade w nan je. M deklare zòn kote w ye a ke Dye fè w kòmande l. Yes. M deklare zòn kote w ap viv la. Ke lespri Bondye fè w gen kontwòl li. Frè Ansito Jean Baptiste, m deklare kote w ap desèvi anviwònman w lan, ke Dye oryante w, ke Dye moutre w sa l ye. Omel Edmond m salye w lan non Jezi. Ke Dye pran nòt de travay wap fè yo. Frè Mackenson Philbert. Ke Dye pran nòt de travay la. Frè Dickens, ke Dye pran nòt de bèl travay sa. Travay ou mennen moun nan wayòm nan, levanjil nanm nan. Deklare ke l preche a tou zega nan lavi nou. Frè Macadieu, ke Dye pran nòt de travay la. Kris beni w sèvitè de Dye a. Kris beni w òm de Dye, ou pa pou kò w. Ke Dye pwoteje w a tout fanmi w. Ke lakay ou se anbasad Bondye. M deklare ke zanj Bondye pase vizite w. Non de Jezi. Ou se Bondye tout bon. Alelouya. Se Bondye. Alelouya. Vive la puissance de l'évangile. Zanmim pa bliye pataje video a pa bliye abòne ak chanèl la nan non Jezi Kris Dye pap manke pa beni w fè yon moun beni avèm fè yon lòt moun ou beni avèm e pa bliye abòne ak kanal la Kris pap manke pa beni w wap fèl ou men wap fèl pou levanjil wap fèl ou men wap fèl pou pwisans levanjil gen ladann m deklare sou lavi w levanjil pou fè. Car la parole fè m konnen, Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, Mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. M deklare ke epe sa tonbe nan chak men moun k ap dakò tande videyo sa. Ke epe sa tonbe nan men w, ke w koupe tèt baka. M deklare ke tout baka k ap swiv ou tèt yo koupe o non de Jezi. Sòti nan lavi yo. Sò o non de Jezi. Sòti. Tout espedisyon ki ta sipoze vin dèyè w nan mwa desanm sa k ap vini an. Se mwa remèsiman pou moun al bay moun. M deklare ke non w pa ka pase. M deklare kote yo lonmen non w ke Jezi reponn. Lè yo renmen non, lè yo lonmen non nan mond envizib, ke la Trinite desann, l al souflete yo o non de Jezi. Kris beni w. Kris beni w, Kris beni w.